Bonjour, bonsoir mes amours, bienvenue sou chanèl la. Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou. Avan mwen kòmanse ak videyo a, m ap pwofite remèsye ou menm ki deja abòne a chanèl la. E si w poko fè sa, pa bliye lè w fini aktive klòch notifikasyon an. E a chak fwa w fin gade youn nan videyo m yo, kite yon kòmantè, like, pataje, ou p ap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a, se sitou pou gason yo, ki kalite tip de fi gason pa renmen. E ou menm ki la, rale ti chèz ou, vin. Ok mes amours, kòm mwen te deja di sa nan intro a, videyo mwen pote pou nou jodi a konsènan pou gason yo, ki tip de fi gason pa renmen. Mwen kapab di an premyeman, gason pa renmen fi ki malelve. Non, gason pa renmen fi ki malelve. Yon jèn fi, ou se yon modèl pou sosyete a. Pa egzanp, ou pa respekte tèt ou, ou pa respekte fanm yo. E an menm tan ou gen relasyon avèk yon moun, ou pa respekte l, ou pa konn kòman pou jere relasyon avèk yon moun akoz de mank respè ou genyen pou li. Non, nou pa sipoze konsa. Yon fi ki konsa, m ap ba w manti, w ap ret lakay ou. Paske pa gen okenn gason ki pral pran yon fi ki malelve. Dezyèmman, gason pa renmen fi ki malpwòp. A vrè di, gason pa renmen fi ki salòp. Non, gason pa renmen fanm ki salòp. Yon fanm, w ap kite travay lakay ou pou fè, ou pa fè l. Ou prefere fè de choz ki de plezi, ou pa fè travay lakay ou, e menm pwòp ou menm. Ou pa janm jwenn yon gason ki felisite w pou fason w ye. Ay, ou bèl, ou santi bon. Ou pa janm jwenn gason ki felisite w pou sa. Non, ou pa sipoze konsa. Ou sipoze pwòp, an menm tan pou w ap pwòpte lakay ou, e ou menm tou pou w pwòp. Dezyèmman, gason pa renmen fi ki tripotay, ki landjèz, ki fèzè. Non, gason pa renmen stil de fi sa yo. Pandan m ap pale la, gen fi k ap kite lakay yo pou yo rete nan fouk zanmi. Yo pa fè anyen lakay yo, y al rete nan fouk zanmi. Fanm ki tripotay. Yon fi ki tripotay, non, gason pa renmen sa. E katriyèmman, m kapab di, gason pa renmen fi ki toujou gen bezwen. Katriyèmman, gason pa renmen fi ki toujou gen bezwen. Fanm mandyan. Gason pa renmen fanm ki mandyan, ki toujou ap bezwen. Kisa l ye pou ou? Cheri, m bezwen sesi, m bezwen sela, m bezwen selòt bò. Li menm ki te mete w sou tè a, m konnen ou kapab gen bezwen, ou renmen avèk yon moun, li kapab ede w. Men pa kite fi a, pa kite gason an konnen tout sa w gen bezwen. Pa egzanp, gen fi, yo bezwen al nan studio. Cheri, m bezwen al nan studio. Yo bezwen penyen tèt yo, cheri m bezwen. Yo tèlman bay bil, yo rele yo bilolo. Gason pa renmen jan de fi sa yo. Mwen kapab di senkyèmman, gason pa renmen fi ki pa kwè nan tèt yo. Pa egzanp, ou gen yon zanmi w la, ou toujou ap konpare w avèk zanmi w. A, zanmi an fè tèl bagay ou bezwen fè tou. Zanmi an gen sesi, ou bezwen l tou. Tout sa zanmi an genyen, ou pa kwè nan tèt ou. Zanmi an plis bèl pase w. Zanmi an plis gen kapasite pase w. Non, gason pa renmen fi ki pa kwè nan tèt yo. Gason pa renmen fi ki pa kwè nan tèt yo. Yo toujou ap konpare avèk lòt fi. Èske lòt la pa pi bèl pase l? Èske l ap rete avè l? Èske l p ap kite l pou l al jwenn lòt la? Non, gason pa renmen jan de fi sa yo. Ou sipoze kwè nan tèt ou. Oh, bèl timoun ou ye. Poukisa ou pa ka kwè nan tèt ou? Kwè nan tèt ou. Ou pa bezwen ap konpare w avèk lòt moun. M kapab di, sizyèmman, gason pa renmen fanm ki bosal. Fanm ki pa gen afeksyon. Yon fi ou pa ka la pou la avèk li. Se lakay sèlman pou rete ansanm avèk li. Sa, m kapab di fanm nan li pa donte, kon di yo konn di, gason pa renmen jan de stil fi sa yo. Ou bosal, moun pa ka pale ansanm avèk ou. Kou nan sosyete, kòmsi se yon bèt ki ansanm avè w la. Non, gason pa renmen jan de stil de fi sa yo. Ou sipoze gen yon konpòtman. Konpòtman ou gen nan lari a, se li menm pou gen lakay ou. Se li menm pou gen lè w avèk mennaj ou, lè w avèk mari w. Non, gason pa renmen fi ki bosal. Mwen kapab di, setyèmman, gason pa renmen fi ki toujou sou fè sèks. Non, gason pa renmen jan de fi sa. Ou toujou sou fè bagay. Non. Kisa l pral met nan tèt li? Li pral met nan tèt li jan w ansanm lè w ansanm avè l ou toujou sou fè. Konsa depi yon lòt moun mande w w ap fè tou. Non medam, nou pa sipoze konsa. Rele sou kò nou. Gen gason, se tès l ap fè nou wi. Chak jou l ap mande w cheri m anvi, cheri m anvi ou menm wi. W ale, w al ouvè kò w ba li. Konsa tou l ap panse tou. Nenpòt moun ki mande w w ap bay, ou pa chich. Non, gason pa renmen stil de fi sa yo. M kapab konprann sitou pou medam ki lakay yo, ki marye avèk mari yo. Se yo gen dwa. E gen dwa, yo gen dwa tou yon jou yo gen dwa fatige, yo pa kapab bay li tou. Ou pa ka toujou sou fè. Non, nou pa sipoze konsa. M kapab di setyèmman e dènyèman, gason pa renmen fi Gason pa renmen fi. Donk mwen kapab di gason pa renmen yon fanm ki pa gen rèv. Ou pa gen rèv, ou chita la, cheri maten, cheri midi, cheri aswè. Ou pa janm panse avèk demen, kisa ou ta renmen fè demen, kisa demen ap pote pou ou, kijan ou ta renmen demen nou ye, non ou pa janm panse avèk sa. Gason pa renmen stil de fanm sa yo. Yon fanm ou pa gen rèv, gason pa renmen stil de fi sa. Ebyen mes amours, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere nou enjoy li. Kite yon kòmantè, like, pataje, nou pap regrèt. Ret branche, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!